Hey, sa k ap fèt? Se JGB. E sa se twazyèm pati tutoriel la. Nòmalman ki se plizoumwen yon bonus, paske m pa t vrèman konte fè yon twazyèm pati, men m panse ki vrèman enpòtan. E paske lè kounye a ou fin kreye yon aplikasyon, ou bezwen pibliye sou entènèt pou moun ka wè. E se sa ke nou pral fè la. E nòmalman lè w ap itilize StackBlitz, StackBlitz pèmèt ou, e lè ou gen yon pwojè, ou kapab tou konekte l avèk kont GitHub ou. Talè a, m p ap di talè. Nan dezyèm pati videyo a, mwen te di ke m ap mete kòd sa a sou GitHub pou moun kapab tcheke si yo vle. Ok. Donk, sa ke m pral fè kounye a, se m ap konekte la, gen yon bouton ki di Connect Repository. E m kapab konekte repository, pwojè sa ke m gen sou StackBlitz sa, avèk repository mwen sou GitHub. Si m pa genyen l, l ap kreye repository an pou mwen sou GitHub. E se sa ke m pral fè. E lè kounye a m fin gen repository an sou GitHub, apre sa, m ap deplwaye aplikasyon sa li menm sou yon platfòm ki rele Vercel. E Vercel li menm, se li menm ki kreye Meta Framework Next.js. E Vercel se yon platfòm pou kapab deplwaye sa yo rele serverless function oubyen function serverless e aplikasyon Jamstack e tou sa. Donk, m ap klike sou Connect Repository. La, li mande m èske m vle pou m konekte avèk yon repository ki egziste deja, oubyen èske m ap kreye yon nouvo repository. Donk, m ap di l ke m bezwen kreye yon nouvo repository. E m ap jis chanje non aplikasyon, m ap di se React Movie App Tutorial. E repository sa piblik pou nenpòt moun kapab klone l si yo vle. M ap di create repo and push. Donk, StackBlitz ap konekte avèk GitHub mwen, epi l ap kreye yon repository pou pwojè sa. E lè l fini, li ap pouse l sou, push sou GitHub. E si tout bagay anfòm, ok. Donk, m ka ale sou GitHub mwen la. Epi m jis chèche, m ale sou JGB Solution, mwen la. E donk, m jis bezwen ale nan lis repository ke m gen. Epi m jis chèche React, ok, Movie App Tutorial. M ka wè li gentan la. Li di created with StackBlitz. Se StackBlitz, platfòm StackBlitz ki kreye repository sa sou kont GitHub mwen. Vrèman cool. Kounye a m gen repository sa la, ke m ap sèlman pataje, m ap pataje lyen repository sa nan anba videyo, anba videyo YouTube yo. Kounye a la, mwen bezwen deplwaye aplikasyon sa li menm sou Vercel. M prale sou vercel.com. M konekte deja. Si ou pa, pa bliye tout platfòm ke n ap itilize nan tutoriel sa, tout gratis, ou pa gen anyen pou peye. Se kounye a la ou vini sou vercel.com, e ou ka wè detay sou yo. E si ou pa gen yon kont, jis fè klike sign up, e w ap kreye yon kont avèk kont GitHub gratis. Mwen gen yon kont deja, m ap fè login, e m ap konekte avèk kont GitHub mwen. E, ok. Donk kounye a m sou dashboard Vercel la, m gen yon ekip aplikasyon ki deplwaye sou Vercel deja. M ap jis, m ap kreye yon nouvo pwojè. Epi y ap di importe repository, import Git repository, e nan JGB Solution. E m ap chèche React-movie. Ok, m jwenn repository an. M klike import. E Vercel li menm ap gentan rekonèt ke m ap itilize Next.js. E donk tout konfigirasyon pa defo yo bon. M sèlman bezwen klike deploy. Epi apre sa, li di m deployment queued, epi li di m building, e m sèlman bezwen, ou ka gade tout log yo, lè aplikasyon an ap build, epi apre sa, jis tann li, anviwon minit, oubyen mwens, paske nou pa vrèman gen anpil fichye nan pwojè sa, e donk nou pa vrèman fè anpil bagay. Donk aplikasyon an prèske fin build. Donk Vercel di m, congratulations, felisitasyon, m fèk deplwaye yon pwojè sou Vercel. Kounye a, sa m ka fè, se m annik klike sou preview sa la yo montre m pou pwojè a. M klike sou li. Donk, yo ban m yon lyen ke m ka pataje bay moun pou kapab wè aplikasyon ke m fèk kreye la, ke m fèk genyen pou nenpòt moun ka vizite l. E m ap gade pou m wè èske fonksyon pagination mwen fonksyone. E pou m verifye sa la, klike sou load more. Ok, pagination fonksyone. E lè m klike sou load more. E lè kounye a m klike sou youn nan poster yo. E pop-up mwen mache. E epi m ka jis klike sou bouton close. Epi pop-up la ale. Donk, sa se te tutoriel pou kapab deplwaye yon aplikasyon React Next.js sou Vercel. Cool. Hey, m espere ke ou te enjoy videyo a. Si ou te renmen videyo a, ou te enjoy li, ebyen, rann mwen yon sèvis, pataje videyo a sou tout rezo sosyal ke w ap itilize, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, pou lòt moun kapab benefisye de videyo sa, swa lòt devlopè oubyen lòt moun ki kirye menm jan avèk ou, pou kapab benefisye.